Non, chéri. No. Hey, baby, no. Hey, hey, babe, 3 mwa, stop. Babe, sa k pase la? Hello, hello, sa k pase? N ap boule, sa k pase? Se zanmi pa ankò Tia. Na, jan m te anonse, m ta tounen pou yon lòt videyo epi men mwen. Pou kòmanse ansanm avèk videyo a, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too. Jodi a, m pote yon bèl videyo pou nou timoun k ap fè yon prank. Nou chonje m te di m pou m prank mari m konsa pou nou. Anpil fanatik mwen ekri m di pou m di mari m, doktè di pou m fè 3 mwa pou m pa fè bagay. So, yè m t al wè doktè a, nou konnen akoz m te di kowona te fè san m vini nwa, li te vrèman pa t vini ok. And then yè m t al wè l epi li di m tout bagay anfòm. Yè li di m sa doktè an di, but yo te pran pipi, tout bagay sa pou yo te fè tès pou mwen. So yo te di y ap rele m. Jodi an, yo di m tout bagay anfòm. Epi pou m agase l toujou, m mete ti bout pantalon. Nou wè? Oh my God! M pa ka imajine kòman mari m pral reyaji pou l tande 3 mwa pou l pa fè bagay sa. L ap mouri. Talè, m pa ka tann, oh oh, m pa ka tann. Pou kòmanse ansanm avèk videyo a, m ap di pa bliye pou al follow m sou Instagram ki se Tiana Mondésir. Pa bliye pou al follow m sou Facebook ki se Tiana Mondésir. E pa bliye pou al gade Tiana Paula k ap gouye, gouye. Sou TikTok ki se Tiana Mondésir. Ok, pou ou menm ki pral di vant mwen gwo, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Cause, kò m ale avèk tout kò m. Yes, kounye a m ka pran yon ti pwa timoun paske m te malad, m te kouche, m poko refè, ban m yon ti tan. Ann al kache kamera. Pa bliye m te di nou m ap pran medikaman pou vizaj mwen. Medikaman m ap pran pou vizaj mwen akoz vizaj mwen t ap gate. Epi m gen yon po ki vrèman sansib, m pa ka sèvi avèk nenpòt savon, m pa ka sèvi ak nenpòt krèm. La m pa ka pase anyen nan vizaj mwen timoun, so e medikaman m ap pran, m gen konprime m ap bwè, ki kòmsi gen de lè m konn leve m konn wè an jan figi m an jan parèt nwa, anba zye m parèt ble maren. So m gen bagay pou m pase nan vizaj mwen lè m pral dòmi, m gen bagay. So se sa k fè gen de jou ou ka wè m sanble yon lòt moun diferan. Se toujou menm Tiana pandan se senpman medikaman. 2 hours later. M gon djòb pou ou. M pa fin fè chanm nan. I mean, you out of your mind. I got stuff to do. I mean, I have a lot of stuff to do. How's your day? Good, man. Hey! Ou wè jan ou kraze pye kabann mwen an? Ak kisa? Lè w ap gouye. Ki moun? I barely, I don't Men si pa met kabann nan, kabann nan fini. Shanika, be quiet. Go to your room. Lucas. Okay. You ate? Get down! I'm talking to my babe. Okay, Dad, get me down right there in the bench. No. Go to your room. Come on. Bye, bye. See you later. What's up? Ou pare? Ou bezwen bon nouvèl la anvan oubyen move nouvèl la? Shit, I don't know. Like, Kiyès ou bezwen? Se lè m pa konn sa k bon nouvèl, m pa konn sa k pa bon nouvèl. Bon an oubyen move an? Èske move nouvèl ou a, oh no, bon nouvèl ou an, what's up? Ou bezwen bon oubyen ou bezwen nouvèl la? Ok, doktè a rele m, m pa ka fè 3 mwa m fè bagay. Wait, wait, what? Mwa m fè bagay. Wait, wait, what? Serye, m pa ka fè bagay pou 3 mwa. Mwen tou bwote al jwenn doktè a. Babe, 3 mwa pa anpil. Non, m serye, koute bon. 3 mwa pa anpil, tan w ka fè kay doktè a. Just ale. Kay la byen bèl, m ka al sèl m al jwenn pou kò mwen an. Non, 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 tout bon. Tout bon. M pa ka fè 3 mwa pou m fè bagay. Koz matris mwen. Sa matris ou gen? I gotta wait, tout bon. Sa matris ou gen? Babe, serye. Sa matris ou gen? Bezwen ede doktè a? Cheri, èske doktè a konnen? Non, ou chonje, e menm bagay la yè m t al fè, lè m t al fè san cheri. Ou pa wè m te met men nan tèt mwen koz I know something te happen. Tout bon. Ou t ap mande m sa m genyen. Serye. So, ou pa ka fè bagay pou 3 mwa? Yeah. Non, m serye. Madan marye se yon djòb li ye? Doktè a pa konn sa? Non, cheri. Èske ou ka ale? So, si m fè bagay, malis mwen p ap janm pran plas. 'Cause malis mwen deplase. And then I gotta wait 3 mwa pou m fè bagay. 'Cause m di w sa, lè w ap fè bagay, ou fè bagay twò sovaj ansanm avè m. Ou pa renmen fè bagay sovaj? M renmen gen de lè, but e pa tout lè. Gen de lè? Yeah. Do you mean every day? Well, you know, I don't know what to do. 3 mwa pa anpil, so m di doktè an. E sa m di w, 3 mwa pa anpil. And then, bon news lan, l ap rele m, m gen pou m tounen nan apwentman on mwa, l ap rele m pou mwen fè yon lòt tès. So, si tout bagay ok, m ka fè bagay sou on mwa edmi. What the fuck you talking about? Ou di on bon nou, on bon news. That's the bon news, right? Kòman sa fè bon news? 'Cause on mwa edmi, li p ap 3 mwa ankò. 'Cause m di. Babe, non. Cheri tèt ou pa bon. Non, so, m ap dòmi nan chanm vizitè an. 'Cause m konnen depi w kole ansanm avè m, w ap fè bagay. Non, w ap bwote ti kabann oubyen w al wè sa w al dòmi, w ap dòmi nan ti kay ki dèyè a. Kòman m pral dòmi nan ti kay ki dèyè a? Non, w ap dòmi nan kay la. Oh! Si gen tout bagay sa nan kay mwen la, wè sa ou m pap jwenn anyen la, se dòmi deyò a, ou fini. Babe, tout bon. 3 mwa. 'Cause lè m te fin fè Shanika a, ou pa t vle ban m 3 mwa. So, sa se yon lòt bagay li ye, cheri. Ou mèt chita. Sa se yon lòt bagay li ye, cheri. So, 3 mwa pou m pa fè bagay. So, ou gon mòd ou di, cheri, just yon ti vini. And then yon ti vini w lan, li mennen yon lòt bagay. So, p ap gen bagay just yon ti vini. Ap gen gwo vini, cheri. Non, cheri, dènyèman, doktè a te di m tann. Se fòt pa w. Ou byen tann, cheri. Non, cheri. Konbyen tan depi ou pa t fè bagay? Baby, nou fè bagay on fwa. Nou fè bagay de fwa. Jiska twa, katriyèm, kat fwa. E 7 jou gen nan yon semèn, cheri? Nou fè bagay kat fwa pandan doktè a te di nou pa fè. And then dènyèman nou fè nan bouch la. Fè senk fwa. That's 3 jou sakrifye nan lavi w ke w ap janm jwenn back wi. Cheri, fè senk fwa. So, nou fè bagay nan douch lan. Nou fè bagay nan klozèt lan. On ti kal. Ou rete la, ou di w ap fè on ti kal, w ap fè on ti kal, ba w fè on ti kal, ba w fè on ti kal. So kounye a e fè. Why you always Babe, 'cause ou pa vle tann. You doing your job. Gade yon kout pik. Gade yon kout pik. Oh, oh. Gade pa 3 mwa nan bouda w. How about m se doktè pou from now on, babe, alright? Kòman w se doktè? Pa bezwen al depanse, Ok, well, al gaspiye asirans ou pa ka lekòl, lè w al lekòl. Eh, sa ok, 3 mwa. Men, 3 mwa pa anyen. Gen moun ki fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an. Ti 3 mwa ou pa ka fè? 3 mwa pa anyen. Mwen m ka fè nenpòt 6 mwa. Ah, mwen m ka fè nenpòt 6 an, cheri. Babe, stop. 3 mwa. Ok, pandan 3 mwa sa yo, cheri, ou pa, you know, w ap pran break nan kay la. Pa gen anyen k ap achte pou depanse pou fè kay sa. Ah, it's okay, cheri. Se mwen. Non, se serye. Se mwen mwen se mwen bloke moun sa. Kòman pou m bloke l la, cheri? Se pa doktè la, m di ou bon, ou bon nou doktè kounya. Babe! Doktè Monezi. Babe, just 3 mwa, alonje. Tèt madanm mwen pa bon. Shanika, tèt manman w pa bon. Kòman tèt mwen, baby, 3 mwa san w pa fè bagay. Men lè mete kapèt mwen anba pa ban mwen plis. 6 mwa, cheri. Pa 3 mwa. Tèt manman Shanika pa bon non plis. Babe, no, 'cause ou tande doktè di l ap fè matris mwen pa bon. So fò matris mwen pran plas li avan. M ap achte yon lòt matris ba ou, cheri, ann ale. Baby, w ap tann 3 mwa rive and then w ap fè bagay. Babe, stop. Kilè l kòmanse? No, baby, stop. So kilè 3 mwa a kòmanse? Depi yè. Non. Se sa fè yè swa m pa t fè anyen ansanm avè w. Depi yè lè l fin rele m nan. Hey, 3 mwa ap kòmanse Non, cheri. nan 3 mwa ankò. No. Hey, baby, no. Hey, hey, babe, 3 men. Non. 3 mwa pa anyen. What's bad? Non, Avan m al manje. Ranje kò w, ranje kò w, papa. Babe, baby, no. Babe, Let me get a little something. On ti kal. E konsa w toujou ap di, ban m fè yon ti kal tou piti. Wouhou. On ti kal. Babe, stop. Ban m pran yon ti tape mouye nan sòs la. M ap rele Kamèl pou ou. M ap rele Kamèl pou ou. Kot telefòn mwen? Babe, sa w gen la? Cheri. E mwen k rele manmi wi, sa w gen w ki t ap pale a. M ap rele w pou m pote w plent pou Jean. I'll be back. Yè m rele doktè m nan. Vini cheri, kote w prale? Doktè an te di Jean, akoz kowona te fè règ mwen vini tou nwa. And then li te di m pou m pa t ko nan fè bagay. So Jean chita la, chak kou ou ba l fè yon ti goute tou piti. Cheri, ka kote w? Non! Ou tande mwen? Yeah, sa m di, ban m yon ti bagay tou piti, pa ban m tout. Men, Wi, pase men nan bouch mwen. Ey, mami, ou pa konn tande gwo nouvèl la, non? So, kounye a la, yè m soti nan doktè an. Doktè an di matris mwen deplase. So, fò, pou mwen pran kò m, fò Jin fè, fò m fè 3 mwa m pa fè bagay. Avè l non. Mwen, manman, si m al nan yon doktè, yon doktè di m bagay konsa, manman, m tou ba l yon bon. Fè la! Fè la! Fè la, m tande sa manmi di an, fè la. Sa di manman? Non, si doktè a di w sa, Katiana, menm ou menm tou, doktè a pa nan avantaj. Li ka plase matris la pou ou. Non, Ou wè sa m di man? M di m ap tounen Fè la, m di m ap tounen doktè pou li, mwen w ap ranplase, m ap moute matris la pou li. E pa desann li menm. E pa desann, m rele w m pote w plent pou Jin manmi, pase Jin enpeche m viv nan kay lan. M di l sa. Li pa ka fè pou l fè 3 mwa pou l pa fè bagay, ebyen ou menm pou mete l nan sèkèy la. Ebyen se sa m di man. Man, e lè moun yo fin akouche yo fè 3 mwa yo pa fè bagay. Ki 3 mwa? M poko janm tande moun fè 3 mwa. Ebyen man, doktè a di m apre on mwa, apre on mwa l ap pral fè tès pou mwen ankò pou l wè si tout bagay oke, petèt m a fè l sou on mwa edmi. But m pa lo kare, m pa lo kare man pase Jin, se on gason ki anmède m, Jin cho, so m pa lo kare. Non, tou pale l davans tou met nan wòl la. Ebyen oke, mache avè fisèl pou mare tèt kòk li paske l pral anmède m nan kay lan la. Pou ka mare tèt kòk li byen. Ebyen oke cheri. Dakò, tou vin a fisèl. Ok, so nou wè jan bwa sa ye an timoun. Mari m gentan kraze tou le 3 bwa kabann yo. Yep. Ke abitid nan kay kote nou te ye an te gen kapèt ladann. So sa vle di lè nou konn ap gouye sou kabann nan, kapèt lan genlè konn kenbe pye an pou pye an pa woule. So kounye a la, akoz kay sa pa gen kapèt, tou le 3 pye kabann yo gentan kase anba kabann nan. M ta swete on lè pou m pa vin ba nou istwa sa pou m di kabann nan kraze ansanm avè m. M pral mete kapèt lan anba pye kabann nan. So videyo kay la ap vini trè byento timoun. M konnen anpil nan nou pa gen pasyans. Chanm nan prèske fini. Mari m ap manje a pitit mwen. Lè m ta di mari m se yon prank li ye an, m te panse n te jwenn reyaksyon sa, nou pa jwenn li. Timoun, akoz videyo an te gentan twò long, so li kanpe. Paske pa gen ase espas, fò te retounen peze l ankò pou l te rekòde. And then, lè m al pran kamera, m wè m pa t jwenn. M gen yon bon kamera, m senpman pa gen yon bon, kòman yo rele bagay sa ankò? Yes, m pa gen yon, li senpman pa gen yon bon kat memwa timoun. Ok, mari m pa ka achte yon bon kat memwa mwen. Ok, videyo fini, mesye yo te enjoy ti videyo sa, pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo bay fanmi w, zanmi w, de jou an jou m ka travay pi byen pou nou.